Salut, byenveni sou chanèl Wood Black P a. Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Mwen pral montre nou kòman pou n evite yon foto, yon odyo oubyen yon videyo kèlkonk ale dirèkteman nan galri telefòn ou. Men avan n montre w kòman pou fè sa, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la e m ap di mèsi avèk ou menm, li menm, yo menm, nou menm ki fè chwa de chanèl sa. Mwen di nou mèsi anpil. E pou ou menm ki fèk rive sou chanèl sa, mwen di w mèsi ankò yon fwa de pli paske w fè chwa de nou. Mwen mande w avan w kite chanèl la, abòne ak chanèl la silvouplè, like, kòmante epi envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl la. Ou pap regrèt paske nou gen anpil bagay n ap pote pou ou. Ok, e kòm nou te di deja, sitou pou ou menm ki itilize anpil gwoup WhatsApp, e gwoup Facebook, m konnen gen moun ki itilize anpil, anpil, anpil gwoup. Men, ann ale egzakteman nan WhatsApp. Tankou ou menm, si w ta itilize omwen 5 gwoup WhatsApp. 5 gwoup WhatsApp, epi, bon, ok, ann di 10 gwoup, 10 gwoup WhatsApp. Epi chak gwoup sa yo di ap voye 5 foto. Fè 10 fwa 5, li ba w 50 foto. Pou yon jounen senpleman, plis sa w te gen deja. Men, se byen malere ou menm ki bezwen, ki gen nesesite yon foto oubyen yon videyo, ou ta renmen tande oubyen ou ta renmen wè, ok? La, ou pral gen difikilte. Paske, ou gen plizyè, anpil, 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 anpil foto epi videyo nan galri telefòn ou. Lè sa ou pral gen difikilte pou rankontre yo. Men, jodi a m pral montre w kòman pou fè sa imedyatman, depi ou konnen avèk ki moun ki te voye yon foto oubyen yon videyo pou ou, ou bezwen tande l, ou pral jis ale nan konvèsasyon ou menm avèk moun nan, epi w ap al tande l oubyen w pral gade foto a. Pou m montre w fè sa, kisa w ap fè? Nou prale dirèkteman nan aplikasyon WhatsApp la. Ok, swiv avè m. Nou prale yon ti jan trè lan pou ka wè kisa n ap fè. Ou prale nan WhatsApp. Ok, ouvè WhatsApp. Ou prale anlè adwat, w ap wè 3 ti pwen. W ap klike sou yo. Apre, w ap ale nan paramèt. Apre paramèt, ou prale nan diskisyon. Ou klike sou diskisyon. Lè w rive nan diskisyon, w ap desann anba kote ou wè ki make visibilité des médias. Nan visibilité des médias, se la trik lan ye. Ou ka remake, pa m lan koche, sa vle di l an vè. Lè l an vè, kisa l vle di? Si pa w la an vè, dirèkteman depi yon moun voye yon foto pou ou, li prale nan galri telefòn ou dirèkteman. Ok. N ap montre w, n ap fè yon ti tounen. M ap voye yon foto sou nimewo WhatsApp sa. Pran yon ti pasyans pou mwen. Ok. Ok, sa se foto a. N ap klike sou foto a. Ok, ou ka wè la, sa se foto a. Kounye a kisa nou fè? N ap al nan galri telefòn. Ok, n ap tounen, nou pral nan galri a. Ok, nou jwenn galri a. E vwala, se foto a. Sa vle di, foto a vini dirèkteman nan galri telefòn mwen. Kounye a, sa n ap fè, n ap siprime foto sa a, epi nou pral voye menm foto a pou wè si w ap jwenn li nan galri telefòn. Ok, m te di w deja, n ap siprime l. Nou siprime l. Ok, epi n ap tounen, n ap tounen nan aplikasyon WhatsApp la ankò. La ankò, n ap siprime sa. N ap siprime l, nou siprime l nan galri, epi nou siprime l nan konvèsasyon sa. Ok. Te di nou deja, m pral voye menm foto a. M pral voye menm foto a. Men avan n voye menm foto a, kisa ou gen pou fè? E nou pral dekwoche kote ou te wè kwoche a. Ok, nou prale. Se menm pwosesis yo, ou prale anlè adwat telefòn ou, 3 ti pwen yo, w ap klike sou yo. Apre, ou prale nan paramèt. Apre paramèt, ou prale nan diskisyon. Apre diskisyon, visibilité des médias, n ap dekwoche l. Ok, nou dekwoche l, n ap fè bak. N ap fè bak, nou pral voye menm foto a. Nou pral wè si n ap jwenn li nan galri telefòn. Ok, paske li trè senp. Ok, vwala, sa se foto a. Kounye a, nou prale nan galeri pou nou wè si n ap jwenn li. Ok, m ale yon ti jan rapid, paske m pa vle videyo a twò long. Ok, sa se galeri telefòn mwen. Mwen klike ladan. E vwala, mwen pa wè foto a. Mwen pa wè foto a. Sa vle di ke ou koche l, foto a prale dirèkteman, ou dekoche l, foto pa prale nan galeri telefòn. Kounye a, si m bezwen rewè foto sa ankò, m ap tou senpleman vin nan konvèsasyon a moun nan, epi m klike sou foto a, mwen wè l, oubyen si se yon mizik kèlkonk, m tande mizik la. Se konsa li ye, so li trè fasil, fò w konnen pou fè l, epi tou, sitou ou menm ki itilize anpil, anpil, anpil gwoup WhatsApp, konnen gen moun ki itilize anpil gwoup WhatsApp, videyo sa, li bon pou ou, li bon pou ou. Mwen swete ou pran swen pou gade l, epi pou fè l, l ap ede w kanmenm, sou telefòn, l ap ede w kanmenm. E m ap mande w abòne avèk chanèl la, silvouplè guys. Abòne, like, kite yon kòmantè, di nou kòman videyo a te rive sou. Se la nou mete fen avèk videyo jodi a. Mwen te trè kontan ansanm avèk nou. Mwen kite nou la. Mwen te kwè n ap kwaze nan yon ti tan ki pa twò kout. N ap pote yon lòt videyo pou ou. Men ou menm tou, si toutfwa ou ta gen yon bagay ou pa konprann, oubyen sou nan menm videyo sa, oubyen ou gon bagay ke ou ta vle n pale sou li, ou ka jis kite sa nan kòmantè, epi n ap reponn ou. N ap reponn avèk majorite kòmantè ke ou kite pou nou. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Kòmante, like, envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl la. Se la mwen rete. Ciao, à la prochaine.